Pitit mwen, ou gen de fanm ansanm. Pè, ou mele. Si m mele? Ou papa, e voye levanjil ou? Bon. On aksidan. Aksidan sèlman? Sa pi mal ke aksidan, wi. M pa konn sa m ka di manman. Ti David! Sa di manman. Vini m pale w. Sa m fè la mezanmi? M fè antre nan kay la. Bon, sa papa w ap fè deyò a la, Ti David? A vle di manman, vwazen w bezwen antre nan kay la ankò? Oh, ki bagay vwazen sa? E pa timoun ou ye? Manman, fò kite bagay pèlen sa. Oh, e pa w ap derespekte m, Ti David? Lòt jou m tande w ap diskite a vwazen an, oh pitit ki nan vant ou an e pa pou pa m li. Wè bagay sa, met yon kle sou bouch ou avè l, tande. Kòman w mete kle sou bouch mwen avè l? Silans a bagay sa, epi m pini papa w. Bon, talè m rele paran m. Depi w di sa, m p ap achte bekàn nan pou ou ankò. Ale. A vle di pou bekàn nan pou kite vwazen an fin avè w? Depi w di sa, m p ap achte bekàn nan pou ou ankò. Pou kite vwazen an fin avè w? Depi w di sa, m p ap achte l pou ou. Al di sa. Pase non. M ap konn se pa timoun ou ye. Sa m ta di manman sa? M antrave pa konn. Sa menm. Papa! Pa! Pitit mwen? Men manman m ap rele w. Sa pa janm pa nan telefòn. Ou konnen cheri. Ou bliye si gon priyè a 3 zè? N ap priye wi. N ap priye wi tout ou nan telefòn. Enben cheri, bon, pitit mwen, Ti David. E, bon, Ti David m vle pote yon konsèy pou ou antanke timoun mwen e k ap viv avè m. Ou wè kouman madanm mwen ap viv, madanm mwen ap viv. Ou wè kouman madanm mwen nou fidèl, nou, madanm mwen sensè avè m, mwen sensè avè madanm mwen tou. Nou fidèl vre, nou fout fidèl. Oh. Si w mal konn yon bagay de ou, chak lè w ap pati la avè w, si mwen gon bagay ou gon esplikasyon pou ban mwen wi. Lè l di nou fidèl la, nou de cheri. Oh. Ebyen banm de grenn fig nou pran m pou makak. Ti David, kisa w konnen de mwen? Anyen. Anyen. E, monchè, konsèy m vle pote pou ou, antanke yon timoun cheri, ou konnen. E, ou wè kijan m ap viv avè madanm mwen nan kay la? M pa pran fanm sou li, li menm li pa pran nèg sou mwen. Sa vle di, se konsa tou m ta renmen w gon fwaye lè w vin gran. E, Ti David, anvan nou kòmanse priyè a jodi a, m vle se ou k pou beni kay la pou mwen. Èske w tande pitit mwen? Wi. Ou pral priye e pou beni kay la anvan ke nou kòmanse tout bagay. Bon, e cheri fèmen zye w, m ap fèmen zye m pou Ti David priye pou nou. Bondye papa, chanje manman m, chanje papa m. Avanyè m tande m tande m tande manman m ap diskite a vwazen an, pitit ki nan vant lan e pa pou paran m li. Oh! Amèn Ti David. Papa kite m priye, kite m priye. Kite m priye. Ti David m di w amèn. Kite m priye. Tanpri Senyè. Kilòt ki pa t pou paran m lan fè paran m al renmèt li tanpri Senyè. Amèn amèn. Oh! Ah sa vle di pandan manman w tande ou tande tap diskite a vwazen an pitit nan vant li ap vin pran pòz endispoze? Ou pran kout boutèy. Papa, ou pa ka bay kout boutèy la non. E ou menm ki gen de fanm ansent. Kisa?